Bonjou, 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 kòman nou ye, kòman nou ye? E DG pa w la, Dòtò X, ki antre nan kay la. Pou jodi dimanch 18 out 2024 la, ki pot boul gaze bon pou n al fè yon ti monnen nan bòlèt la. Mezanmi, e pou yè ki te 17 la, bagay yo pa t twò byen pase, nou gen sèlman 39 sèlman ki te fè dezyèm loop nan Florida. Bon, sa pa ka fè anyen pou nou. Men, nou son tip de moun, ou ka wè, nou pa janm chanje ide, nou toujou fokis e nou toujou kenbe menm liy nan. Enben, pou maten an la, pou maten an la, nou pral foure men nou nan panye a pou nou rale kat bèl grenn boul. E nan kat boul sa yo, w ap gen posiblite pou fè maryaj, loto 4, e sa yo sèlman. Enben, maten an la, ou menm k ap swiv nou, premye boul nou genyen pou maten an la, ki pa lòt ke 79. 79 97 se premye boul ke nou genyen nan afich nou. Paske lontan, boul sa se boul chans mwen li te ye, paske depi m twouve boul sa nan kalkil mwen, pa gen wout pa bwa, al pran l. Men maten an la, kòm jodi dimanch, e boul sa toujou renmen soti jou dimanch, e se si lè w pral pran fen mwa konsa, se dènye gwo boul yo ki toujou renmen bay, nou moute avè l. Pou dezyèm boul nou genyen ki pa lòt ke 17 71, 17 71 ki se nou wè ki fè twazyèm lo a. Se yon boul ki kapab monte premye lo, pa ezite mete l nan fich ou. Paske e analiz mwen ban mwen l, epi se yon boul m konn toujou ap siveye nan dat sa yo, ki toujou konn monte. M konn fè bon ti monnen nan boul sa. Maten an la m monte avè l. Epi pou twazyèm grenn boul nou genyen ki pa lòt ke, bon, avan m ba w twazyèm grenn boul la, pou m di w yon bagay. Si toutfwa, bon, m ap poze tèt mwen kesyon, poukisa si toutfwa m gen 1000 moun ki gade yon videyo, m pa ka gen omwen menm 500 like nan 1000 moun, oubyen menm nan 2000 moun, m pa ka gen menm 500 like? Sa vle di, e se si se espre nou fè. Se espre nou fè, paske lè m bay lou, lè m ap fè dega nan bòlèt la, m wè nou toujou like. Sa vle di nou vin pran like la kòm etan yon echanj. Sa vle di si moun nan pa beng ou, nou p ap like. Mwen, m pa nwi avè nou. E se sa k fè dèfwa tou, e lè m wè nou pa enterese, menm si m beng ou, dèfwa m te ka pote yon videyo, m te ka sakrifye m pote yon videyo. Dèfwa, m konn beng ou, m pa fè videyo. Paske si toutfwa m bay lou, si toutfwa m bay lou, m wè nou pa like, se ke nou pa jwe, nou pa enterese. Ou konprann non? Sa sèlman konn fè m pa fè videyo. Epi, e moun ki nouvo, ki fèk pase sou chanèl la, ou kapab abone. Paske sou chanèl sa, nou abitye fè lòbèy. Se vre, mwa sa, si w ap gade sou mwa sa, mwa sa se pa yon mwa moun ka kouri sou bòlèt. Sa vle di nou fè analiz yo, nou pa di w kouri sou yo. Ou kapab toujou distrè w nan fason pa w. Paske mwa sa, analiz pa kenbe. Ebyen, pou twazyèm grenn boul nou gen, ki se 03 30. 03 30, se yon bèl boul. E se yon boul ki ta sipoze monte jodi a, menm si l ka pa fè gwo lou, men sipoze parèt nan lotri a, paske se inik boul ke m gen la ke m kwè l ap parèt. Epi pou fini, nou gen 06 60, ki se yon trè, trè, trè bèl boul. Pa neglije jwe l, fè maryaj. Menm si m konnen dèfwa boul loupin yo konn ap frape maten, men m espere ke jodi a la nou fè koze.